Pase tout moun, non m se Dore m bro, respè se premye bagay tout moun vle. Tout moun vle lè yap gade yo pou yo wè yo de wo, pou tout moun gen respè pou yo. Se bagay ki pi enpòtan pou yon èt imen. Si w pa genyen l menn, si moun pa respekte w, fè m konfyans, ou pa anyen e nou tout konn sa. Nan videyo jodi an, m pral fè tout sa k posib. M pral ba w tout bagay pou mete an plas pou moun ka gen respè pou ou. Mwa me an la, lis respè m update. Gen de seri de kritè m mete an plis. Gen de seri de bagay m ajoute an plis. M pral pataje tout bagay sa yo avè w men. Paske respè pa bay gratis. Ou pran respè w men. Ou merite respè w. Kòmanse pa di non, NON, non. Kòmanse pa di ou pa sipoze pale avè m konsa. Ou pa sipoze trete m konsa. Kòmanse pa retire kò w nan vi de seri de moun. M di w se ou menm ki pou revandike dwa w pou moun ka respekte w. Nimewo 1, frè m fòk ou endepandan. Baz, nan mond kapitalis n ap viv jodi an, fò w ap fè efò pou antre on ti kòb menn. Imajine w ou s on moun, pa egzanp, ki toujou ap mande, ki toujou ap fè demann. Konnen lavi an ka raz dèfwa. M konnen dèfwa ou gen difikilte. Men fè tout sa k posib menn pou w pa plede ap mande tout tan menn. Li vrèman enpòtan pou w endepandan, pou moun yo wè w ap fè de seri de aksyon pou ka gen kòb k antre nan men w. Epitou lè w gen kòb ou menn, byen jere l, pa gaspiye l pou w pa al nan remande ankò. San ipokrizi, mond sa baze sou lajan mèt la. W ap wè yon moun ki just raz, ki pa bay aparans pou moun respekte l, k ap di nenpòt bagay, otomatikman, moun sa gen lajan nan men l, w ap wè tout moun ba l respè, tout moun pa ka pale avè l nenpòt ki jan, whatever jan l ye. Kidonk brother, lajan vrèman enpòtan. Kòmanse pa chèche yon ti travay man. Menm si bagay yo difisil, bagay yo pa anpil, men depi w ka gen yon ti mwayen nan men w pou w ka regle kèk afè w, fè m konfyans, w ap nan yon lòt nivo pa rapò a moun k ap plede mande yo. Antouka brother, menm si li pa anpil, depi w gen mwayen nan men w, ou endepandan, gen de seri de bagay ou ka fè l, ou p ap mande tout tan, ou pa mande tout ti grapday monnen pou nenpòt ti detay nan vi w, w ap wè respè w ap ogmante. Jwenn yon ti travay man, lè w gen kòb ou menm si w pa gen travay, byen jere kòb la man. Pa mande moun kraze monnen. Dezyèm bagay man, ki pou fè moun respekte w, se tan w. Kòman w jere tan w? Èske w ap bay yon moun use tan w pou ryen? M toujou di l, tan se bagay ki pi enpòtan nan vi sa. Pa kite moun pran tan w gratis man. Pa kite moun pran tan w kòm aki. Otomatikman, moun nan fè yon bagay premye fwa. Dezyèm fwa, premye fwa wont a moun nan, dezyèm fwa wont a ou menm. Pa ezite deplase, retire kò w nan sa w ye a. Ban m ba w yon egzanp. Ou gen randevou avèk yon moun, dizon a 8 è. Epitou, moun sa, li 8 è pou w ka wè l. Moun sa pa menm ba w apèl menm. Pou l di w konsa, m ap an reta. Li 8 è 15, ou te gen randevou a 8 è a moun nan. Frè m, m pa bezwen konnen sa moun nan te gen, se do m w ap wè k ap pase. Otomatikman ou met limit sa, fè m konfyans, li p ap janm refè sa ankò. Te mèt moun nan fache, ki mele w sa? Moun nan te sipoze avèti w anvan menn. Paske nou te plase yon randevou 8 è. Fè sa pou fanm yo tou menn. Dèfwa, anpil nèg kite fanm derespekte w, se akoz li fè l yon premye fwa w pa di l anyen, li fè l yon dezyèm fwa w pa di l anyen. Imajine ou gen randevou avèk yon fanm. Li vini 5 minit, 10 minit an reta. Pa janm di l anyen. Pwochèn fwa, l ap pran 30 minit. L ap pran 40, l ap pran 1 è de tan. Kidonk menn, se ou menm ki pou fè moun respekte w. Otomatikman moun nan fè erè a, w ap di non, ou pa aksepte sa. Fè yon jan vin pi bonè. Epitou, fòk moun nan avèti w menn, pou rete. Otomatikman li depase 15, 20 minit, mwen menm, se do m w ap wè. Menm do m ou p ap wè menm. Se pa di m di, se pa fòkè m fòkè, men tan vrèman enpòtan. Lè tan an ale menn, ou p ap janm ret jwenn li ankò. E poutèt sa m toujou ap ankouraje w, itilize tan w byen menn. Pa kite moun trete tan w se tankou se te pwòp tan pa l. Se tan pa w, ou fè sa w vle avè l. Bay tan w valè menn. Se bagay ki pi enpòtan pou ou. Twazyèm bagay k ap fè moun gen respè pou ou, se lè ou otantik. Jan m ap pale avè w la, se konsa m pale tou. Whatever zanmi m ou konnen, y ap di w se mantalite sa m genyen tou. E yon jou, y ap dekouvri w kanmenm. E lè moun yo dekouvri w, moun ou te pretann ou ye a, ou pa sa menn, ou pèdi tout respè menn. Pa gen pyès moun k ap gen respè pou ou. Katriyèm bagay pou fè menn, pou moun ka gen respè pou ou menn, ou sipoze rar. Ou pa sipoze twò disponib menn. Ban m ba w egzanp. Ou fèk renmen yon fanm, ou kòmanse ap rele l, ok. Lè l wè apèl ou, l ap di konsa kèt, mennaj mwen ap rele l. But tout tan, si w pran plezi w plede text, plede ba l apèl, gon lè menn, bagay sa w p ap fè enpak ankò menn. Ou toujou la. Imajine w galon dlo m nan ki anfas mwen an la. M toujou wè l. Otomatikman m pa wè l, m ap mande kot galon dlo m nan. Se konsa pou ye tou. M pa voye w pa fè apèl, m pa di w pa tèks, men kontwole tout ti detay sa yo menn. Fòk ou ra, ou pa ka tout tan w ap tèks zanmi w, ou pa ka tout tan, tout tan se yon apèl, apèl sou apèl. Non menn. M vle pou lè w rive lakay moun sa menn, pou lè w antre pou yo di, oh, entèl vini. Men pa chak jou pou vin kay moun nan, man. Chak jou tèt ou la, chak jou w ap text, chak jou w ap ba l apèl, w ap anmède moun nan. Lè konsa, man, prezans ou, man, pa gen enpòtans ankò. M vle pou pran yon ti distans, man. M vle pou just pa mache chak jou kay moun sa ankò. M vle pou lè y ap rele w pou yo di, oh, entèl k ap rele m, ban m kouri pran apèl la. M vle pou lè w parèt nan kay pou y ap di, oh, m kontan wè w, dat m pa wè w, kote w te ye? Lè konsa, man, ou gen respè. Men si w la tout tan, ou toujou disponib pou yon moun, man, fè m konfyans, ou p ap gen menm valè ou te gen avan. Kidonk, man, kòmanse pa itilize rarte a. Ban m di w, dlo a dyaman, man, kiyès ki gen plis enpòtans daprè w menm? Se dlo. Otomatikman pa gen dlo, pa gen vi, man. Dyaman, sa k fè l gen tout enpòtans sa yo, sa k fè l chè konsa? Paske li just rare. Dlo a li menm li pi enpòtan, men l avè nou chak jou, nou pa ba l enpòtans, men se li menm ki enpòtan pou nou. Kidonk, man, fè yon jan pou w menm jan avèk yon dyaman, man. Ou sipoze ra pou moun ap peye anpil kòb pou yo ka jwenn ou. Kidonk, man, tan w, itilize l byen, man, pa toujou disponib, fòk ou ra pou w ka toujou kenbe yon standard, brother. Senkyèm bagay k ap pèmèt moun respekte w, man, se lè yon moun mal edike, maledve, moun toksik yo vle antre nan yon diskisyon steril avè w, man. Gen de seri de moun, y ap eseye vin di w de seri de bagay pou yo wè kòman w ap reyaji. Fè m konfyans, moun sa yo pa vo tan w. Pa fè diskisyon avèk jan de moun ki just vle fè deba pou yo ka genyen, man. Otomatikman w wè moun nan emotif, gen de seri de diskisyon l ap fè, l ap met men ladan l, l ap kraze kò l, retire kò w nan mitan mal bourik sa yo. Yon diskisyon pa la pou moun gen yon diskisyon kote n ap pataje ide pou m konprann ou, pou w konprann mwen nan sans pozitif. Depi moun nan emotif, brother, li toksik. Depi w ap fè diskisyon avè l, li pran bagay yo pèsonèl. Li p ap janm ka eseye konprann ou. Pa koute moun sa yo. Lè y ap pale, deplase, rete an silans. Lè yo di w yon bagay mal pou yo ka reyaji, tout tan yo anba kòmantè yo, man. Y ap eseye di w de seri de bagay mal pou ka reyaji, pou ba yo rezon. Lè konsa, man, di yo mèsi pou sipò, man. Kidonk, pa ret sou jan de moun sa yo. Pa pataje bon enèji w avèk jan de moun toksik sa yo. Kenbe enèji w pou ou. Epitou, lè yo wè ou pa reponn yo, lè yo wè ou fè yon repons ki just vrèman epate yo, y ap wè ou just siperyè nèt avè yo menm. But, lè w reponn yo, ou reponn yo mal, y ap wè w nan menm nivo e lè konsa, li pa bon pou ou ditou. Kidonk, meprize jan de epav sa yo. Sizyèm bagay, man, pou fè pou moun ka respekte w, man, se pa aji pa emosyon. Pa egzanp la ou konn lekòl. Ou pa wè pwofesè lè n ap pale anpil lan, ki just ap nève avè nou, k ap eseye fè vwa l grav e li menm nou pi pa respekte? Sa k fè sa? Paske li just ap kontwole par la peur. Nou vin krent li, men nou pa respekte l vrèman. Sa gentan demontre moun yo, ou just pa kapab dirije epitou ou ap itilize bagay fizik pou w ka fè yo pè. Lè konsa man, respè w desann rapid. Kidonk kontwole emosyon w. Pa eseye aji par la fòs, pale dousman. Epitou lòt pwofesè, lè w wè n ap pale anpil li ret serye epitou li ret silans epitou l gade nou byen trankil, w ap wè tout timoun silans man. Tout timoun p ap ri l. Paske nèg ki emotif lan man, lè l nan yon gwoup epitou l ap pale anpil, moun pa vle tande l epitou l ap nève, moun yo ap plis ka pase l nan betiz paske y ap wè li pa gen kontwòl emosyon l. Kidonk brother, kontwole emosyon ok. Lè yon moun di w yon bagay, reflechi avan w aji. Reflechi pou wè si se pa yon pyèj pou y ap gade kòman w ap reyaji. Setyèm bagay pou w fè man, pou fè moun gen respè pou ou, se byen si abòne w a YouTube channel la man. Si w nouvo, m rele Dore, m bliye fè intro a man. Antouka brother, pa ezite abòne w, pase bò isit lan, m lage videyo prèske chak jou man. M montre w kòman pou jere aparans ou man, kòman pou devlope mantal ou, fizik ou, etc. Si w te rete nan fen videyo a, ba l yon like. Epitou si w nouvo man, pa ezite jan m di w lan pou abòne w. N ap wè demen ankò pou yon lòt videyo.